Zanmi oditè, spektatè, moun k ap gade, moun k ap tande, bonswa, bonjou. Sa depan kote w ye a. M ap di ou, jodi a m rankontre avèk yon zanmi, yon militan, yon defansè dwa moun, yon lidè politik e sosyal, yon gason solid tou devan Letènèl. E DP, se yon plezi pou m chita ak ou jodi a nan kad emisyon Tou manti pa fon. E nou di se premye emisyon nou nan Kòz an nou sou Radyo Entènasyonal pou Ledikasyon ak Devlopman Fanm ann Ayiti. Anndan emisyon sa a, nou antre dirèk e n soti dirèk, nou antre pwòp e n soti pwòp. Nou chache konnen, n mande koze, nou poze kesyon, men nou pa espekile ni nou pa jije. Alòs, nou ka di se yon tribinal popilè, si w vle, san filtè, san defans lakouwòn. Se ou ak konsyans ou, epi lemonn antye ap tande w. DP, esplike nou, m ap di w bonjou avan, epi m ap mande w premye kesyon an, esplike nou pawòl Desalin pral ka Petyon an. Kisa fraz sa a vle di tout bon? Kote l soti? E depi kilè ou deside chanje estrateji w pou anbake ladan l? Mwen salye w sè m, zanmi m, kamarad de konba m, mwen salye tout telèspektatè, telèspektatris k ap koute nou nan bèl emisyon sa a, paske nou konnen depi nou di fanm, lavi Arnel Belizaire chanje. Paske kèlkeswa sa m gen nan vi m ke m reyisi, se gras a fanm. Mwen konplimante w sè m, mwen di nou se yon plezi. Pou m brèf, pou m reponn a kesyon an, a tout zanmi kamarad ki kwè nan Arnel Belizaire yo, se paske m fè tout lit ke w ka imajine yon militan andoktrine, yon militan de karyè, yon militan de liy fè anndan peyi a. Men at the end lè m vin gade, mwen rann mwen kont ke se moun ki batay yo, se yo ki toujou viktim yo. Les opportunistes toujou akapare de vrè batay moun yo, kounye a pou yo ale nan direksyon k ap bon pou enterè yo a. Aprè 2 zan prizon, mwen gen yon gwoup kanmarad ke nou chita, nou di mesye m pral di nou. Nou te inisye yon batay ki te trè danjre anfas Jovenel Moïse. Chak fwa ke gen yon seri de zòn pou nou pase, se nan batay pou nou ye a lòt ekip yo, pou nou pase ladan yo. E lè nou gade, aprè 2 zan de refleksyon nan prizon, nou pa janm wè kisa nou te gen kòm pwoblèm reyèl a moun sa yo. Nou di gon pwoblèm kèlke pa. Mwen rele Kilik, mwen rele Mèt Kalèb, mwen di mesye, gon bagay nou oblije fè. Lè yo di m sa k pase chèf la. M di mesye mwen m pap janm kache peche m, nou tout konnen l, mwen se yon militè de fòmasyon, mwen se yon militan andoktrine, m fè lit ak zam deja vrèman pou retou Jean Bertrand Aristide, ni 91 bò Himmler Rebu avèk Reynold Georges, m fè l an 2004, ok, kòm jeneral, ok, nan Bèlè, nan Site Solèy. Jodi an, m pa janm wè ki sa l pote pou peyi a. Men m di difèt ke m gen anpil jèn ki antoure m, ann al fè yon lòt bagay. Mwen di mesye, si pa t gen deplasman k te konn fèt nan tan lontan yo, nou pa t ap janm gen okenn konba. M di mesye, ann al chache nèg ke n te konn ap batay avè yo sou Jovenel Moïse yo pou n mande yo, mesye, kisa n te genyen? Di m, èske yon lè m te fè manman w, sè w, matant ou mal? Èske m te fè w mal? Pou ki rezon k fè ke nou t ap goumen youn anfas lòt konsa? Poukisa nou te oblije youn ap touye lòt konsa? Nèg yo dakò nan inisyativ lan. E se a se moman la m kòmanse al chita nan baz ki te ostil avè nou sou administrasyon di prezidan Jovenel Moïse ke mesye sa yo sou pouvwa la asasinen. E ke lè m di mesye yo sa, nou kòmanse al chita nan baz. Epi nou vin pran yon desizyon, nou di ke si avanyè, lè Desalinis t ap goumen anfas lè Petyon, jodi an gon obligasyon o pwofi de enterè peyi an pou tout vrè pitit Desalin yo jwenn avèk tout vrè pitit Petyon yo pou nou met tèt nou ansanm pou n fè yon konplo pozitif pou n retire peyi a nan sa l ye a la. Se nan objektif sa a ki fè ke nou menm nou vini a inisyativ la, nou pral mache chache tout advèsè otrefwa yo pou nou konvèje fòs lan, pou nou mete tèt nou o sèvis de sa k pi mal yo, pou batay pou chavire sistèm pouri sa a ka kontinye, epi pou nou kapab jwenn vrè byennèt pèp ayisyen an ap tann de nou. M ka di yo touye w, paske ou di ou te ale, voye voye w tounen, pa sa? Wi. Jou yo touye m le 30 lan, se te premye gwo manifestasyon de lanmou, de pataj pou nou t al wè, paske m te monte nan 95, lè m rive nan 95 lan, m kanpe, m bay mesye yo respè, mwen di gade sou Jovenel, jan nou youn t ap touye lòt, malgre nou pa t janm te gen okenn pwoblèm. Yo fè tout sa k depann de yo pou yo divize nou. E ke m salye yo, m ba yo respè malgre ke yo gen nan mitan yo k ap soufri tou. Lè m desann sou Boudon, M al nan baz Jeff Carrier, mwen di mesye gade kout bal nou te oblije ap tire pou m te ka pase la. Jodi an nou nan mawon, mwen m nan lari men e pa sa m ta renmen. Jodi a se kijan nou pral fè. Epi nan feeling damonizasyon sa, kòm mwen te nan Sentiv, m t al pale a moun Bèlè yo, mwen te di moun Bèlè yo, yo mèt konte sou Arnel Belizaire. Paske pou sa manman Pèpetyèl fè pou mwen nan vi m, mwen menm Arnel Belizaire. Se 17 fwa m pran katouch deja. Le 30 lan fè m 18 yèm fwa ke Arnel Belizaire pran katouch. Mwen di yo, mwen pral mete sa ke manman Pèpetyèl ban mwen kòm kapasite pou ke mwen retounen avè nou lakay nou. Paske kèlkeswa jan ou ye lakay ou, Lè w lakay ou santi w moun. Men tout tan se devan pòt kay moun w ap drive, ou pa anyen. Men se te nan optik sa a, m te desann, nou sot fè Kafou Rezistans, nou moute Petyonvil, nou desann Boudon, pase Nazon, rantre, nou pase Solino, m bay tout lanmou a tout frè m yo, yo akonpanye m, epi lè m rive nan Kafou ri, ri, San Fil, nan baz Wòy, Timothée Rony, paske sit sa a, se Timothée Rony, Biwo Dije Wòy ki te responsab sit sa a lè nou t ap fè batay pou te voye Jovenel ale. E pa bliye tou nan kote ke nèg yo tiye m nan, mwen gen Krèk Koko ki s on on ansyen konbatan menm jan avè m, on nèg k ap fè rezistans pou retou Jean Bertrand Aristide, se ke nou pataje anpil bagay an komen. Pa gen anyen k ta di ke mwen menm ansyen jeneral, se ke nèg yo pral asasinen m nan nan katye jeneral on lòt jeneral. Men se vrèman tris, e kòm mwen toujou di tout moun, mwen Arnel Belizaire m pap mouri nan lari. E manman Pèpetyèl toujou pran momo, mesye yo touye m, men Bondye pa resevwa. Depi, selon kèk moun, m ap li sa anpil moun di, yon sèl fason pou pitit Petyon chita avè w fòk yo ta pè w. Fòk yo santi yo ka pèdi tout bagay nan chache gen tout bagay pou yo a. Yo p ap chita avè w san yo pa wè w gon fòs sou tèren an. Èske w panse apre tout tan sa a ke w pase anndan yo fèmen nan penitansye a, èske w panse w te gen ase fòs pou w lanse batay sa a ke w te vle lanse a? Kisa ou te atann de moun sa yo ke w te al kontre pale ak yo a? Madam Guillaume, gon pakèt moun ki panse ke la force se Arnel Belizaire. Men non, jamè. Arnel Belizaire se yon sèvitè. E m ka menm oze di ke je suis qu'un simple messager. Kòman w panse ke yon mesaje pral gen fòs pou l mete de pwotagonis de si pwisan ansanm? No. Mwen menm, tèt mwen pa janm gwo. E se pou sa m te toujou di tout moun nan lavi m, Arnel Belizaire pa gen kan, li pa gen klan. Je suis au service du peuple haïtien. Du fait ke m gon strikti de fonksyonman nan geto a, de 1991 a dat, m poko janm konnen ke Arnel Belizaire te fè yon zak, ni l te trayi prensip ke nou menm yo te defini lè n t ap fè politik, politik serye a, ke pou fè m pa ka ale yon kote nan yon geto an Ayiti. E si yon moun panse ke Arnel Belizaire, aprè 2 zan prizon, li pa gen fòs nesesè pou l mennen batay la, l fè erè. Se pa batay Arnel Belizaire ke li ye. Du fait que Arnel Belizaire gon minimòm de kredi ke yo ba li, e m pwouve moun yo tèlman klè. Gon pakèt moun ki panse ke, ey, nèg 100 fil touye Arnel Belizaire, lè yo tande Bondye pa resevwa Arnel Belizaire, yo di, oy, gè a pral kòmanse. Paske Arnel Belizaire gen ase de nèg ak zam, li ka mobilize, ok, e l ka jwenn lajan sifizan pou l al tire revanch. Men je regrette. Jodi an, m pa ka pèmèt ke pou m ta pran yon batay si nòb ke yon gwoup de moun konfye m, pou m pase l anba pye pou m al rezoud pwoblèm pèsonèl mwen. E anfas kiyès ankò? Mezanmi, jodi a m pa wè mwen menm Arnel Belizaire ki pral reyini les forces que j'ai à Solino, e que j'ai au Bel Air, se kèlkeswa jan w pran l, e Maya, e Rutimas, San Fil, Wo Bèlè kote m alèz lakay mwen, se Bèlè l rele. Kouman w ta fè vle kòm manm fondatè Gran Blak, jodi a m pral mobilize fòs pou m al goumen anfas frè m yo? Nou bliye depi konbyen ane ke m ap di zam ke Arnel Belizaire genyen, li pa janm leve devan ni lapolis, ni devan frè geto l? Jodi a kouman w panse ke mwen menm k ap preche linyon, amoni nan geto an, epi yon ti erè ke nèg yo fè, yo asasine yon jeneral nan baz yon jeneral, kounye a pou n ta kite batay nòb sa pou n ta al vanje. Mwen di moun yo non, nou fè erè. Arnel Belizaire pa pral pèdi tan, li pa pral nan vanjans. Nou gen de bagay ki plis enpòtan pou nou regle, se amonize vrè fòs di geto, ann mete frè ak sè nou yo pou nou montre yo chak fwa youn goumen anfas lòt, se pitit ou, se sè w, se manman w, se papa w ke w fè soufri san w pa rann ou kont. Jodi an kòm yo menm, m pa di yo renmen m, men yo gen yon ti estim pou mwen, yo tande m, pa kapasite sa ke m genyen an, m ap mete l o sèvis de yo pou nou wè kòman ke nou ka amonize vrè fòs sa a pou nou retire peyi a nan sa l ye a la. Depite Belizaire, depi plizyè semèn, m kapab di anpil rezo sosyo ap likide machandiz lanmou avèk madam Habitant, Magalie Habitant, ki selon yo menm, m ap li toujou, ta depaman ak ou sou zafè politik e ki ta sanble yon ajanten pouvwa Tèt Kale a tache nan dengonn ou pou dewoute w sou batay ou menm ak e nan kan pèp la. Konfime pou nou silvouplè si se vre w ap pataje santiman w ak madam Habitant e di nou selon ou menm èske ou menm ak li gen ase kapasite e volonte pou nou deparye santiman ak militans nou. Ki posibilite pou trayi lit pèp la e yon kote oubyen yon lòt, swa de kote pa w, swa de kote pa l, paske menm sa yo di de ou an, yo di l tou de li menm nan lòt bò a. Bon, Bab, gen anpil moun nan peyi a k pa konn Arnel Belizaire. Oubyen sa k konnen m yo ipokrit anpil. Arnel Belizaire se nèg andeyò. Mwen menm m toujou di sa, tout moun ki byen avè m, ki konnen m, nan tout relasyon m, depi m a yon fanm, se mwen menm ki chèf fwaye a. Paske mwen m se nèg andeyò. M poko janm swiv fanm nan vi m. Paske m toujou di moun yo sa, m se yon kwayan, m li bib anpil. Se ke se poutèt sa, Bondye te toujou di nou men konpòteman pou n gen. Sa vle di ke se pou pwouve ke moun yo nan relasyon ke m gen ak Magalie a, li pa ka enfliyanse m. Mwen menm kòm chèf de la mezon, se mwen k ap toujou enpoze m nan kay la. Sa se premye bagay la. Dezyèm bagay ki genyen, moun ki ap fè sa y ap fè a la, y ap fè l pou rezon byen espesifik. Yo ak gen lontan y ap fè l pou yo kraze lidèchip Arnel Belizaire, men yo pa ka janm jwenn dosye pou yo fè l. Depi kilè Magalie Habitant te phtk? Pandan se tan, men menm konnen m p ap voye monte, m ap di non. Magalie Habitant te nan kanpay Moïse Jean Charles avèk Assad Volcy. Se lè Moïse Jean Charles fè erè, gon gwoup de moun ki wè kisa Magalie Habitant gen kòm potansyalite, di fèt ke l te konn pale ak Jovenel, kounye a gon yon ekip zanmi n ki vini, ki vin ofri l opòtinite pou sa ke l gen kòm kapasite, olye l ap pèdi tan n nan Moïse, poukisa ke l pa al pote sa l gen di plis la bay Jovenel? Bon. Jodi an, si Assad fè rezonman ke l fè a, mwen m ap di pou pèp ayisyen an, Assad on ti kras bliye vit. Paske menm moun ke l di phtk jodi a ke k avè m nan, li menm kòman l te fè alèz ak phtk sa a pou l te ka kanpe bò kote l ap fè tout yon seri de kanpay pou Moïse Jean Charles avè l. Se ke m p ap tonbe nan ti bagay piti sa yo, paske mwen m toujou di sa, kèlkeswa politisyen ou wè jodi an ki nan klas pa m nan, ki nan jenerasyon m nan, ou wè yo sa yo ye jodi an, se paske te gen yon Anel Belizaire. Mwen k ouvè pòt pou tout. A leksepsyon de René Civil, Paul Raymond, Evony Georges Auguste, ke mwen Anel Belizaire, yo pa pase sou pon m nan pou yo rive tout lòt sa w tande la yo. Sòti de 2004 jiska dat pase sou do m. Men kòm se ipokrizi y ap fè, yo pa janm sonje premye dlo k te leve mayi yo a, yo pa janm pran m kòm modèl. Mwen menm se sa k fè m toujou gran, m pa nan klan, m pa nan kan, m pa nan ti boutik avè yo. E sa fè kèlkeswa sa m ap fè, m alèz pou m rele René Civil kòm pi gran, paske l te kòmanse batay la avan m, e l te gen yon liy. Mwen trè konfòtab, m trè alèz pou m rele Paul Raymond, e m se sèl nèg kòm Lavalas ki gen kapasite, ki pa nan kan, ki pa nan klan a okenn nan visye sa yo. M pale ak yo tout, e lè m ap fè yon bagay serye, o non de peyi an, m rele yo tout, m envite yo. Men kòm gen anpil ladan yo jodi an, se mwayen de sibzistans yo ke yo ye, fè machandaj, yo pa vle fè yon bagay serye pou mete tèt yo ansanm pou inifye sektè a, pou nou fè yon bagay, yo prefere kenbe ti boutik yo a pito, epi ap choute sou vrè lidè. Men mwen menm, depi m kòmanse, m kòmanse menm kote a, nan Dèlma 29, ri Jòj Silven an, pou jiska dat. Gen k al mawon, gen k sove, gen k kite, mwen m toujou menm kote a. Poukisa k fè ke yo pa janm vini avèk dè dokiman e dè prèv pou di ke Belizaire te nan tèl batay avè nou fè kan? Nèg k ap fè ti boutik, nèg k ap chache lidè pou manje, nèg k ap chache lidè pou kòb kay, nèg k ap chache akapare mouvman pou se nan men yo kòb vini pou yo ka fè rakèt, yo tout voye monte. Men Arnel Belizaire reste et demeure la référence, ok, du secteur. E se sa k fè w wè tout moun kredib ki anndan sektè a k ap goumen, depi se batay pèp k ap fèt, yo di ke toutan yo poko pale ak Arnel Belizaire pou sansibilize geto an, yo poko ap fè anyen ki serye. Paske yo konnen se mwen yo tande, paske se mwen ki kredib. Se mwen ki gen wi, se mwen ki gen non. Se ke yo ka jalou de Arnel Belizaire, men yo pe pa ranplase Arnel Belizaire. M pa t gen pwoblèm pèsonèl ak prezidan Jovenel. E m toujou di pèp ayisyen an sa, m toujou di tout frè ak sè m yo. Mwen se Lavalas. M chwazi rete Lavalas. M pa fè politik pou manje. Mande tout moun ki bò kote m yo, se mwen ki toujou vini, oke, a sachè dlo a sou tab la. Paske m toujou gen ti komès dlo m. An depi de tout sa w tande, Arnel Belizaire toujou gen ti komès dlo l. Sa vle di ke depi ke gon inisyativ ke n ap antreprann, m toujou vini. E mande Moïse Jean Charles konbyen fwa m bay ti sachè dlo pou li. Se ke ti komès dlo m nan toujou la, m toujou itil yo mwen menm. E ke se mwen k toujou gen pou m ba yo. M p ap janm vann konsyans mwen e m ta renmen yon jou yo di konbyen fwa yo depanse de twa ti sachè dlo pou mwen. E mwen m ka di konbyen fwa m depanse pakèt dlo pou yo. Sa vle di ke se pa yon bagay ki fasil. Men, lè w gade wè frè w yo nan ki eta ke y ap viv, jodi a pou gen yon gwoup de nèg, pou enterè pòch yo, yo kenbe zam yo pou fè komès sou tèt moun sa yo k ap pase mizè lan, mwen menm mwen di m pa ka rete bra kwaze. E kòm m pa gen fòs sifizan, m mande manman Pèpetyèl yon pasaj. E mwen mande Sen Pyè, kòm se li ki gen kle a, li pa t louvri pou Bondye te resevwa m, yo voye m tounen. Jodi a m mande yo akonpanyeman, paske pou peyi a sot nan sa l ye a la, se yon sèl fason. Fo ke lè pitit de Desalin e pitit Pityon yo ka rive jwenn yon amonizasyon pou yo met tèt yo ansanm pou yo fè yon konplo pozitif pou retire peyi a nan sa l ye a la. Otreman, bato a ap koule e je regrette, lè sa a p ap gen pitit Pétion, p ap gen pitit Desalin, paske lanmè a gen plas pou nou tout. Men avan m kite w tou DP, fò m di w ke mwen m pral fè yon ti goumen avè w la, malgre w sou kabann lopital, paske nan kay la se nou tou lè de ki sipoze ekilibre, se pa e ou menm ki pou domine tankou se sa w vle a k pou pase. Non, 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 non. Je suis jamais un dominateur. Mwen menm, m swiv prensip biblik lan nan relasyon m. E pa mwen ki di l. Se ke yon chèf de fwaye, ou genyen pou pran responsabilite w afin de protéger vraiment peut-être la famille et de faire tout ce qui est nécessaire pour protéger vraiment fwaye w. Fi a li menm, li gen devoir de femme, devoir de famille pou l fè. Se ke gen de tach ki lye a li menm dirèkteman, ok? Se sa ke la Bib di ke l respekte, se sa ki pèmèt ke dans le temps, manman m, papa m te gen vi 25 ans, 35 ans, 40 ans, 50 ans, ok? Gen k menm rive fè 3 maryaj jiskaske lanmò separe yo. Se paske yo te respekte prensip biblik sa ki te pèmèt ke yo te toujou gen long vi ansanm. Enben, se menm prensip sa ke mwen menm, mwen aplike jodi an. E tout moun k ap gade la konn Arnel Bélizaire. Si gen yon moun ki konnen ke nan relasyon Arnel Bélizaire, ke gen yon fanm ki domine, rele nan emisyon an, mande Barbara vrèman dwa de repons. Tankou nou te di l toutalè a, nou te poze DP a kesyon an depi plizyè semèn, anpil rezo sosyo ap likide machandiz lanmou l ak Magalie Habitant ki selon yo ta depaman sou zafè politik e ki ta sanble youn ajanten pou lòt, antouka se sa y k ap di. Nou te mande li èske selon li menm li gen ase kapasite ansanm avèk madam Habitant e volonte tou pou deparye santiman ak militans. Alòs, ki posibilite ki genyen pou lit pèp la trayi selon 2 antite sa yo, alò ke tou lè 2 repwoche lòt lan de menm bagay? Enben, nou rankontre madam Habitant sou wout li, e madam, n ap di w bonjou. Nou pa vle antre twò fon nan vi prive ou, men lè w fin pale nou de ou menm, nou ta renmen w pale nou de ou menm tou piti. Èske w ka pale nou de relasyon zanmitay? M byen di zanmitay, paske pou mwen, relasyon zanmitay la, l depase kad fanm a nonm, ke tout moun toujou ap divilge. Ki kote ou soti avèk DP a? Se yon plezi pou mwen aprèmidi a pou m reponn kesyon sa. Mwen te anvi fè l. Mwen te gen pou m fè l, mwen t ap fè l avèk Lavwadlamerik. Sa fè m plezi ke ou jwenn mwen sou wout ou pou m pale w de kote mwen menm avèk Arnel Bélizaire sòti. Mwen menm avèk DP Arnel Bélizaire, se pa jodi a ke nou rankontre. Nou prèske leve nan menm geto. Nou prèske leve menm kote. Mwen sonje ke DP Arnel Bélizaire te nan Lavalas, mwen menm mwen te nan GNB. Te gen yon manifestasyon ke nou t ap fè, etidyan, tout moun t ap fè, nan Kafou Ayopò. Lè nou fin kite manif lan nan Kafou Ayopò, m ap monte bò Safari Motors. Pandan mwen bò Safari Motors, pa bezwen di w, nèg avèk zam, gwo zam nan lari ap bat manifestan. Y ap bat manifestan, epi lè m parèt, kiyès mwen jwenn ki sou chemen m? Se Arnel Bélizaire. Li di, depi nan epòk GNB? GNB. Bò Safari Motors, paske mwen sòti Kafou Ayopò, m ap monte. Paske mwen te nan GNB, mwen te nan gwoup 184, epi tout moun ap monte, y ap bat etidyan, bat moun. Epi lè m parèt devan l, epi li di, li gen yon ekspresyon li di ke m pa ka repete la, li di, ou manke fè moun nan pwoblèm la wi. Kounye a la ou ta pral fè yo tire w la, ta pral mete moun nan kouri. Epi sa m fè, lè l ap, lè m ap monte, li ban m 100 goud. Epòk 100 goud, se te yon pakèt kòb. Li kondui mwen, mennen m bò ponp Ti Jan an, Kriswa, pou m ale. Apre sa, l retounen. Pou m montre w, zanmitay mwen menm avèk DP Arnel Bélizaire, se yon bagay ki pwodui lontan, se pa jodi a demen. Sou pwòp pouvwa m, ke mwen te goumen pou li anpil, mwen fè anpil sakrifis, se sa k fè jodi a tout moun ap lonmen non m, di de bagay ke gen moun ki pa menm konnen m menm, k ap di de bagay ke gen de pafwa m konn ap poze tèt mwen kesyon, menm jan avèk defen prezidan Jovenel konn ap di, èske se de mwen moun y ap pale? Èske yo konnen m vrèman? Mwen menm Magalie Habitant, mwen se yon pitit Sòyèt, mwen leve avni Poupla, m kwè Arnel Bélizaire leve sou Bèlè, youn konn lòt, paske nou tout leve nan geto. Manman m fè edikasyon 4 pitit, m se premye pitit fi manman m, mwen gen 3 gason ki fèt dèyè m, mwen gen yon sèl pitit. Lè gen de bagay m tande de moun ap di, mwen fè anpil efò pou m Magalie Habitant jodi a kòm yon pitit Sòyèt. Lè m te leve, mwen leve anndan ministè dè finans, paske ministè yo tout se yon sèl yo te ye. Papa adoptif mwen te Roger Lafontant, parenn mwen se te Williams Regala. Madan Goudè, tout moun sa yo se son de moun ke mwen leve, ki fè edikasyon m, ki fè m Magalie jodi a. Mwen lite anpil nan lavi m pou m sa m ye jodi a. Rèv mwen, m te lekòl Immaculée Conception, mwen fè etid mwen Immaculée Conception, primè. Lè m sòti Immaculée Conception, papi ki di Williams Riga la, li te mete m Jòj Mak. Lè m sòti Jòj Mak, mwen te Gérard Gourgue. Mwen gen kondisip mwen aktyèlman la a ki se Doktè Benèch, ke nou te lekòl Gérard Gourgue ansanm. Mwen gen pwofesè m tou ki se Mèt Dieudonné Lherisson. Lè gen de moun ki di ke Magalie pa al lekòl, Magalie pa fè edikasyon, Magalie pa anyen, mwen ri yo. Mwen gen pwofesè m tou ki te minis edikasyon nasyonal, ki se minis Agénor Cadet. Gen de bagay de moun ap di ke ki pa gen ankenn de vi prive m. Paske lè ke ou anndan yon pouvwa, Arnel Belizaire te nan opozisyon, mwen menm mwen te pou pouvwa. Arnel Belizaire t ap defann pwòp kan pa l, mwen menm mwen t ap defann kan pa m. Mwen menm mwen t ap defann kan pa m. Sa mwen aprann nan lavi m, manman m aprann mwen kòm yon pitit sòyèt. Jodi a si m avè w, fò m avè w ni nan bon tan ni nan move tan. Mwen te avèk prezidan Jovenel Moïse nan vi m, mwen kwè tout moun yo di ki pote zam, yo di yo se gang, mwen menm yo pote zam, se peyi m ki fè yo nan kondisyon sa. M pa kwè yon jou nan vi m, mwen janm antre m al fè sosyal anndan yon kote nan yon geto, pou yon moun te ka di m, Magalie Habitant te di yo pou yo fè sa, m toujou ap preche yo. Mwen di yo ke zam nan pap mennen nou pyès kote. Gen yon pakèt ki ka ap tande videyo sa lè l ap pase, y ap konprann sa m di yo a. Sonje gen yon pakèt ladan yo di ke si ke pouvwa m te ladann nan te koute m, jodi a gen ladan yo ki pa t ap la a. Paske mwen te kreye de bagay pou yo, pou yo te sòti nan sa yo ye a. Paske gen yon ekip moun ki pa t vle yo sòti nan sa yo ye a, ki te pi vit ap pran yo, manipile yo, pou yo ka, se kòman m te ka di sa, pou yo ka toujou ale kote chèf ki pi wo a, tankou prezidan, tankou premye minis lan, pou di, a, fò w ban nou kòb pou n al jere entèl, paske entèl ap sesi, entèl ap sela. Mwen menm, mwen pa t vle sa. Se sa k fè lè de moun ap pale de mwen, gen de pafwa m konn chita, m ap di kyèt. Èske se mwen menm vre? Èske yo konnen w vre? Èske yo konnen moun ki Magalie a? Mwen gen yon moun ki te vin travay nan biznis mwen, lè l ap travay avè m, yon jou li vin rele m, li antre nan biwo m, li tonbe kriye. M di, sa w genyen? Li di, ou konnen jodi a ke dlo sot nan zye m, moun yo t ap pale m de li a, m ap viv avè l, mwen wè sa tout moun ap di, li di, kèt, kounye a moun detwi moun twòp nan peyi sa. Li di, w wè kounye a, Magalie, chak moun ki lonmen non m, m pral goumen pou ou. Arnel Belizaire, se pa paske yo di ke mwen gen yon relasyon avè l ki fè m te ka kanpe pou li. M t ap kanpe pou Arnel Belizaire, m ap rekanpe pou li ankò. Paske pwòp pouvwa m ke m t ap defann li peyi lòk, mwen te met pye m atè pou m t al chèche antant pou peyi a te delòk. Kisa moun anndan pwòp pouvwa m te fè? Yo te fè konplo pou yo t al tiye m. Se Arnel Belizaire ki te sove lavi m. Lè moun yo ap di ke Arnel Belizaire, Magalie se phtk. Pou listwa e pou laverite, Magalie pa phtk. Mwen se zanmi tout moun anndan phtk, mwen pa phtk. Mwen se zanmi Prezidan Martelly ke mwen gen yon lanmou natirèl pou li. Mwen renmen l anpil. M pa phtk. Pou listwa e pou laverite, m p ap janm phtk. Sa m di la a, mwen te di Prezidan Martelly l nan salon lakay li, Peguy-Ville, mwen di l sa Miami lakay li tou. Mwen lite anpil nan lavi m pou m sa m ye jodi a. Tout moun ki byen avè m, ki konnen m, nan tout relasyon m, depi m a yon fanm, se mwen menm ki chèf fwaye a. Mwen m pral fè yon ti goumen avè w la malgre w sou kabann lopital paske nan kay la se nou tou lè 2 ki sipoze ekilibre se pa e ou menm ki pou domine tankou se sa w vle ak pou pase. Se pa paske yo di ke mwen gen yon relasyon avè l ki fè m te ka kanpe pou li. M t ap kanpe pou Anel Belizaire, m ap rekanpe pou li ankò. Si Assad fè rezonman ke l fè a, mwen m ap di pou pèp ayisyen an, Assad on ti kras bliye vit. Mwen prè pou m asime tout reskonsabilite pou Anel Belizaire. Nan nenpòt kontèks sa. Jan l vini an, m ap pran l. Menm moun ke l di phtk jodi a ke k avè m nan, li menm kòman l te fè alèz ak phtk sa a? Lanmou ou gen pou yon moun, li pa gen yon santiman de politik ladan l. Mèsi anpil DP, e anpil pawòl, anpil bagay gen pou di ankò, anpil bagay gen pou n eseye konprann yo ankò, paske ou konnen se toujou kominikasyon an ki fè bagay yo mache kòrèkteman. E m panse emisyon Touman Ti Pafon sa a, se yon premye, se pa yon dènye. N ap gen pou nou retounen avèk depite an ankò, paske gen anpil bagay ipokrizi k ap pase nan domèn militan avèk moun ki te konn ap itilize moun pou met nan lari, epi apre sa kounye an lè moun nan nan pwoblèm, se li ki nan pwoblèm pou kò l, toujou gon pawòl k ap di sou li, gon bagay k ap di pou degrade l, gon bagay k ap di pou demantibile l. Se kòmsi tout sa l te konn fè avan yo vin pa vo anyen ditou, paske petèt gon erè kèlkepa ke l fè, ou ke l pa fè, ou yon montaj ki fèt, etsetera. M panse ke li enpòtan pou ke nou pale ansanm, e sa ki klè pou nou nan emisyon jodi an, se ke jan DP Arnel Belizaire pale an, sanble pa gon yon bagay ki pral fèt kont moun ki frape l yo, sanble nou antre nan nivo padon an, m panse se sa, m espere se sa, epi n ap retounen sou de pye ou menm, ou pral di nou kisa w panse de emisyon an e kouman nou kapab poze kesyon kòrèkteman, paske n ap live la sou Facebook, sou YouTube e sou Radio Internationale de la Femme. Ou kapab ekri, di sa w panse, tout kesyon yo pral jwenn ni dirèkteman tou, paske nou pral mete l sou paj li kòrèkteman. Mèsi anpil dèske w te avè nou, kenbe rèd, pa moli. Se te Barbara Guillaume. Nou kanmarad, nou tout sa w vle, men dèyè do, ou s on jilèt, ou di de mwen sa w pa konnen. Sa mwen menm m konnen, ou p ap janm ka konnen. Ha! Ah.